Medam e mesye, lapolis la deside a tout entegralite yo pou yo frape e detwi Vitelòm nan Tòsèl. Ebyen, nan Tòsèl, malere inosan pa pran lari, ebyen se echanj de tir. Ebyen, byenvini sou chanèl sa, se toujou yon privilèj, yon imans plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Pa ezite abòne, met notifikasyon sou tout yon fason pou toujou resevwa enfòmasyon ke n ap lage k ap pase nan 4 kwen peyi a. Ebyen, nan moman la, se plis sou Vitelòm ke lapolis la fokis pou met atè. Men, grenn kesyon n ap poze tèt nou, èske se pa paske Vitelòm kòmanse deside pou denonse otorite yo, chèf lapolis yo, ki fè nèg yo ap voye lapolis yo detanzantan pou fin avèk Vitelòm. E nou ka remake ke lapolis yo plis bezwen Vitelòm mò ke vivan. Ebyen, m pa kwè se yo kreye sistèm nan pou yo ta anvi detwi l konsa. Sanse Vitelòm ap bay kèk ti detay nan peyi a, ebyen nèg yo vle pou etèn souf Vitelòm avan li franchi liy ke l pa dwe franchi a. Ebyen, ann tande plis detay deja ou sou Koze Lakay Info Chanèl 24 sou 24, 7 sou 7 la. Yo, sa di fòk gen eksplikasyon ki bay, paske nan nivo Ayiti la l prale l ap pouri an, gon seri de rezèv ki pa dwe fèt ankò, paske la repiblik pouri nèt. Nou kòmanse ann bay ti kout men an nèt, ann ede peyi a. Ann ede la sosyete. Paske Odma, avan misye tonbe, misye mouri, misye mouri, men avan l mouri l pale. Avan Odma mouri l pale, misye di ke nan son m te pase pou nou avan yè, misye di, m pa konprann, si n ap arete m, arete Odma avan. E misye di, mwen m ta renmen yo arete m, men m pa pral tribinal san Odma pa la. Kèl derespektan frekansite. Tande wi, misye di, m pa gen pwoblèm pou n arete m, men m p ap dakò m al jije san Odma pa la. Enben sa k pase? Olye nèg yo fè swivi, sa k pase m pral montre nou. Gade pou wè, men Odma, men Odma sou ekran. Men ti baz ki te gen la. Di ke li menm li manyen zam, premye zam li manyen nan vi l, se Profane Victor ki ba li l. Epi kisa k fè? E sa k fè m ap di nou sou Vitelòm. On nèg tankou Vitelòm, ou pa ka di m ke fò yo arete misye vivan. Yo, m ta renmen yo arete misye. Yo pa ka arete mò a, yo t ap toujou arete l vivan. Men lè w di m pou yo mennen misye vini vivan, m ta renmen ke yo pran misye vivan. Men, pran misye vivan, w ap atann ke l pral pale. Kisa l pral pale? Li pale deja. Misye di on pakèt bagay deja. Kounye a, ki swivi t fèt? Anyen. E menm si kounye a w ta pran li pale, kisa pale a pral itil la repiblik? Paske pa janm gen swivi t fèt nan anyen. Okontrè, lè yo denonse yon nèg, olye n fè l pran chimen lajistis, se atake n ap tante atake, n ap kontratake, n ap defann menm si n pa gen done nan men nou. Kounye a, si yo arete l vivan, li gen dwa fè eksprè kounye a, li gen dwa menm di TT te nan vòlò avè l. Ou konprann sa m di w? Pou l ka bwouye kat la nan men nou. Epi kounye a, pa gen ankèt ki pral mennen vre. An Ayiti, l'enquête se poursuit. Kòmsi on nèg, epi nèg sa, jan l brigan an, nèg sa pral kite lapolis, kòmsi polisye pral rive pou arete misye fasil konsa? Misye pa prefere tiye tèt li? Paske l konnen pa egzanp si nèg yo pran l, ki traka yo ka fè l pase. Nou sonje Woody lame ti manchèt. Woody se yon towo gwonde t ap kòmande. Se misye t te tiye Andre, premye chèf, premye polisye wi, ki te nan baz Pilat. Misye tiye Andre, Woody lame ti manchèt, jenn gason. Lè lapolis mobilize pou pran misye, misye al kache jis Fò Mèkredi. Lè lapolis lokalize misye pou yo pran l. Mesye m wè lapolis pa ka bay rezilta kounye a, se yon bagay grav wi. Pa gen, e pa lame non. Polisye wi mobilize, yo lokalize misye, yo rive sou li. Nan kay misye te ye a, lè misye remake polisye yo pran l vre l pa ka fè anyen, misye tire tèt li. Sa vle di kisa? Sa vle di ke on nèg tankou Vitelòm yo pap janm kite ke yo pran l konsa. Ou konprann? Men nèg sa yo, lè w pran Odma, misye di si yo pran li, li pap dakò al tribinal san ke l pa jije ak Profane Victor. Paske se Profane Victor ki mete l nan manyen zam. Ki swivi t fèt? Anyen! Anyen! Men misye la l tonbe. Kounye a, dezyèm chèf la la, Luckson ki vin premye chèf. Misye kontinye ap frape, men Luckson, se towo sa a, ki avèk mayo ble sou li an, ou konprann, ti berè nwa, epi men lòt towo sa, men nou twòp, men dèdè atè a ti kout lan, tout nèg ap frape, epi zòn nan vin pouri, kounye a vin gon pakèt lòt ti sòlda ki kanpe, epi men sa vyen. Jiskaske kounye a yo pran zòn nan nèt, se yo menm k ap fè lalwa, kounye a yo tiye polisye. Dayè, nèg sa yo fè pi gwo aksyon ke ODMA. ODMA pa t nan nivo nèg sa yo kounye a. Nèg sa yo fè plis aksyon ke ODMA te konn fè. Yo bay Jackie Salomon, yo di yo bay Profane Victor. Wi, yo bay misye pwomosyon pito. Ou konprann? Yo bay Victor Profane pwomosyon pito. E m te fè yon emisyon, m t ap di sa avan yè. Si w al fè yon etid sou tèren an la, se kòmkwa chak dirijan politik, m pa vle di tout nèt a 100 pou 100, men majorite dirijan politik se reprezantan yon chèf gang. Pou m pa di l se yon chèf gang dirèkteman. E sa t fè, anpil moun ap swete gen eleksyon ki fèt nan peyi a. Wi, n ta swete l. Men, jan n ap gade Ayiti ye la, èske n ko wè gen mwayen? Bon, kanmenm, fòk gen eleksyon, men, kòman l pral fèt la? Jan m ap gade peyi a ye la, ki, kòmsi, ki depatcha nan men nou, kòman eleksyon sa pral posib la? E mwen menm, pa egzanp, si m kandida, epi m pa ka desann al salye poul boukannen, li t ap keyi m depi anlè. O! Jan m te bezwen nonm sa a! Kounye a w wè, men w wè lòt lan la, l ap mande pou yo mete m minis. Hein? E ou tande? Lanmò? Misye la wi. E misye la wi. Misye la. Li te nan batay a Vitelòm epi gen reyinyon ki fèt a Ti Lapli ki mande nèg yo poze. Misye la. Li toujou la wi. Li la wi. Tande byen wi. Men ou wè lòt la ap mande pou Ariel mete m minis pou li, ou konprann? E gouvènman l li ye, pouvwa l. Sa di l tèlman swaf mwen, l anvi kwaze avè m. Ou konprann sa m di w? Sa di ke kòman w pral mande m kounye a m kandida, Lucia Jean Baptiste, kounye a w ta byen al vote, ou p ap ka al vote mwen. Ou konprann? Kounye a kòman m pral fè fè kanpay sou Tòsèl Pyanye? Kòman m pral fè fè kanpay sou Kwadèboukè? Li pa posib. Kounye a fò m t al salye lanmò 100 jou. E misye t ap fè m wè jou avan jou. Ou konprann sa m di w? Kounye a, fò m ta desann e sou Site Solèy, m al nan, pou m al salye Mikanò, misye pa vle wè m menm. Menm, menm, menm tande l pa vle yo tande m nan zòn nan. Ou konprann sa m di nou? Imajine m ta kandida o Sena. Fò m ta desann nan Boston, m al salye Ti Matyas, misye t ap keyi m devan lè. Tankou ti fanm Belekou, l pa vle wè m, on ti fanm wi, on madanm, madanm Iska. Li pa vle wè m menm, youn nan madanm Iska, li pa vle wè m. Tande byen. Kounye a, Iska, fò m ta desann Belekou, m al salye misye pou m di, monchè, men TT la, li pral sove nou la nan lwès la. Al vote m, li p ap vote m. Misye ap keyi m devan lè. Fò m ta desann anba Matisan pou m al pale a moun yo. Yo t ap byen kontan ke m senatè. Men Izo ap keyi m devan lè. Misye pa vle wè m. Hein Cléonard Chilove, kounye a fò m ta monte Bèlè pou m al di moun, chaje moun Bèlè t renmen TT. Men Dèdè, Krèk Koko, Kempès, nèg 90 yo, y ap keyi m devan lè. Yo pa vle wè m. Pase m pa nan kidnaping avè yo, m ap denonse yo. Fò m ta monte Gran Ravin pou m al di pèp la vote m, y a t ap byen renmen m. Yo t ap byen renmen wè TT. Chaje fanatik mwen nan zòn nan. Ti lapli t ap keyi m devan lè. Pase m anmède yo twòp. Kounye a fò m ta monte lotbò a nan ti bwa m al salye pèp la. Krisla t ap fè keyi m devan lè. Li mete m nan foul li nan mòg li anlè a. Èske w konprann sa m di nou? Sa vle di ke lè w rive nan yon sitiyasyon konsa, Kòman w pral di m eleksyon posib? Eleksyon posib sèlman a nèg ki gen koneksyon avèk gang yo. Depi w on nèg ka antre nan geto w la fasilman al mennen kanpay, ou mèt mennen ankèt sou li wi. E bon bagay m ap di n la a wi. E bon bagay wi m ap di nou la a. Sa vle di ke kounye a depi w on nèg avèk fasilite l ka antre nan geto a la l al mennen kanpay, ou mèt mennen ankèt sou li wi. Lòske prezidan Jovenel Moïse te la, paske li te pwopoze pa Claude Joseph. Otomatikman, prezidan Jovenel Moïse mouri, li, li, menm, m kwè menm telefòn Claude Joseph li repase sou telefòn li. Li pa pran apèl ankò. Li pa pran apèl. L al jwenn Ariel, l al jwenn madan Ariel. Jodi a, kòm misye dekese yon kantite kòb anndan Ona, lè w tande yon nèg pran 15 milyon de goud pou l pentire baryè Ona Dèlma 17 la. 15 milyon de goud. Koz bagay yo pran lari, e Wi, pou retire baryè a. E sèlman baryè ona e Dèlma 17 la, 15 milyon de goud. Koze a pran lari. Misye, kounye a, pandan koze a pran lari, responsab ULCC avili nan dosye a, paske Ann Louis Joseph voye madanm li e o nivo ona pou al reprezante l, pou al gagote avèk Jemle, bagay la pran lari, Ariel oblije revoke l, e l revoke l, kiyès li mete e nan plas e nan plas e E Jemle, li mete madanm li. Met madanm li. Se madanm li wi, li nome yè la. Ebyen se sa fè tout moun di fineray ona ap reyisi chante la. Trè byen, yo fè nan minit n ap pale la, e pa bliye sa w ap di nan minit n ap pale la, se yon enfòmasyon ki fèk tonbe. E direktè jeneral e e nòmalman CNE a, e ki se Kenton Louis. Yo ta fè nou konnen ke misye jwenn liberasyon l, e mesye Vitelhomme yo libere misye. Men yo di e se se lajan ki bay wi, e yo yo ransone yo wi. Se kòb ki bay pou ke yo libere misye. Men nòmalman li an vi, li an vi gras a Dye misye an vi. Men kèlke pa se se e bon nòmalman Kendon Louis tou se yon nèg ke non misye franchman non nèg yo site nan tout kalite bagay, non nèg yo site nan site nan tout kalite bagay e ke m espere ke yo pran responsablite yo. Men sof ke sa ki enpòtan, bon misye sòti an vi, li pral jwenn fanmi li. E se nouvèl lan sa. E eske Pascal tonbe? Pascal genlè tonbe. Nòmalman tou, nou sipoze fini la mentnan, paske e nou vreman monte an reta jodi an, e li pa te vreman e fasil pou nou, paske te gon pwoblèm teknik ke nou t ap jere e talè an. E vwala, n ap eseye gade si n ta repran Pascal ankò. Vwala Pascal. Pascal ou te tonbe, jan ke n anonse nouvèl lan, e Kenton Louis, yo fè nou konnen misye jwenn liberasyon li, e jodi an la menm. Alò nan minit n ap pale la, misye deja e kite espas kote mesye yo ye an. E yo di se lajan yo bay pou ke yo libere misye. Men Pascal, n ap fini la tou paske ou konnen nou kòmanse trè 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 ta paske te gen yon pwoblèm teknik. E yonn nan enfòmasyon k ap kouri, k ap kouri nan larepiblik, paske gen yon pwovèb kreyòl ki di, dife pa janm, lafimen pa janm leve san dife. Depi maten, yon pakèt rimè t ap kouri nan tout kwen peyi a ke Dimitri Herard e t ap asasine nan e nan penitansye nasyonal. Men, nou di e pawòl la, se pa vre. Men, sa n ap di popilasyon an, depi w wè lafimen gen dife. Sa vle di nèg yo gen dwa gen pwojè a, paske misye se yonn nan egzekitan yo, misye se yonn nan nèg ki t ap manniganse bagay yo pou yo, paske w konnen nèg yo la, yo pral minis, yo pral direktè jeneral, ebyen, nèg yo ap fè anpil konplo la pou yo ta wè si yo ta pete fyèl e Dimitri Herard, paske pou misye pa denonse yo, pou misye pa pale anpil bagay ke misye enfòmasyon, paske misye te an kominikasyon avèk anpil nèg politik isi, nan plan ke yo t ap òganize pou asasine prezidan Jovenel Moïse, e misye te an kontak avèk yon pakèt gang anndan peyi a ke misye t ap feraye, ki t ap kidnape moun pou li. Ebyen nèg yo gon gwo konplo la y ap manniganse pou ta pete fyèl misye, e nou di, jodi a, pawòl la gentan pale, nèg yo p ap ka fè l ankò, fòk Dimitri Herard rete an vi e pou l di kiyès ki te mande l pou l te distribye kòb bay polisye, pou l te kite baryè ouvri, moun ke l te konn ap kidnape e anndan peyi a, moun ke l te konn ap asasinen pou nèg politik yo. Fò l di tout bagay, li pa ka mouri konsa. Non, non, misye pa ka mouri, fòk misye, fòk misye peye pou sa l fè. Fò misye peye pou sa l fè, e fò misye pale tou. Misye, paske yon eleman kle nan ankèt la, paske misye, se misye k pou di kiyès ki te ba l lòd pou l pa t al pote ranfò, ki moun ki te ba l lòd pou baryè ret ouvri lè w pran lagè sivil ki t ap distribye 1000 dola ameriken bay 80 polisye, fò l di kote l te jwenn kòb sa. E moun sa, nèg sa yo se 2 nèg ki enpòtan e se 2 nèg ke anpil moun dwe trè veyatif pou nèg yo pa pete fyèl yo, menm jan yo pete fyèl Gilbert Dragon. Pase gen yon polisye kle nan asasina prezidan Jovenel Moïse ki mouri nan penitansye deja wi, Gilbert Dragon. E nou di, Dragon. Gilbert Dragon, paske Gilbert Dragon nèg yo gentan, nèg yo di, ki kote Gilbert Dragon anndan penitansye nasyonal li ta pran nan kowona. E nèg yo pete fyèl li. Sa vle di pou l pa pale. Ebyen, jodi a nou di moun yo, nou te byen kontan avèk yo. Ebyen, n ap kontinye swiv enfòmasyon an, n ap kontinye swiv aktyalite yo, paske operasyon Tònad ke e Frantz Elbé, manm Fantom 509, menm jan avèk Vitelòm Inosan an. Ebyen, operasyon sa li te lanse a, se yon operasyon moun k ap aplike operasyon an pou li, k ap egzekite misyon an pou li, k ap fè travay la pou li, se Vitelòm Inosan e ki sot asasinen pi piti 5 chofè moto.